Salut, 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 salut mes amours. Bonjour, bonjour tout le monde. Salut, bonjour, bonjour tous mes amis. Bonswa, bonswa tout zanmi m yo. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske nou tout byen? Mwen, mwen byen gras a Dye. Se ti zanmi nou, Princess. Une fois de plus, good morning to all of you, all of my super friends. How are you guys doing? Saludos todos mis amigos, amigas. ¿Cómo estás? Nèg an mwen yo, kòman nou ye? Nou ka tchenbe, nou la. Mwen tou an ka tchenbe. Nou la nou ka tchenbe avèk sekou Granmèt la. Èske nou tout anfòm? Biten bon ba nou? Ok. M fè yon ti kout pye la. M p ap rete ansanm avèk nou, but m ap fè yon ti mesaj pase tou kout. Ay, timoun, met yon ti fil nan cheve a. Sa te va? Nou wè kòman sa bèl? Vwala, se yon ti fil, se yon ti fil mop, yo di rele sa Ayiti, yon ti fil mop. Met yon ti fil nan cheve a pou cheve a ka grandi plis, dakò? E sa ke m vle pataje avèk nou aswè a, se telefòn avèk relasyon. Telefòn se yon gwo zam ki pi satanik k ap detwi relasyon. M ap repete une fois de plus. Telefòn se yon gwo zam satanik ki la k ap detwi relasyon. E se domaj m wè gen anpil, 90 pousan koup relasyon yo, yo avèg de telefòn. Yo pa ka konprann, pafwa yo gon fanm ki chè a yo menm. Pafwa yo gon fi ki chè, yo gon nèg ki chè a yo menm. Yo pèdi fi an koz yon telefòn. Yo pèdi nèg lan koz yon telefòn. Nou pa entèlijan, m pa felisite nou. Li pa, ban m di w yon bagay. Jwenn yon moun ki renmen w, li pa fasil. Lòske w resi tonbe sou yon pis, m garanti w fò w kenbe l fò. M ap pale jeneralman ni pou fi ni pou gason. Ban m di nou yon bagay. Lè w t ap viv pou kont ou, ou te gen yon vi. Mentnan, lè w vin antre nan yon relasyon avèk yon moun, ou gen yon lòt vi. Sa m vle di pa la? Lòske w t ap viv pou kont ou, ou te ka pa t chwazi, ou te ka pa t chwazi pataje vi w avèk pèsonn. Men depi w vin antre nan yon relasyon avèk yon moun, cheri, pa gen yon afè sekrè ankò. Ou gen vi w pou pataje avèk moun sa ke ou nan yon relasyon ansanm avèk li an. Gen moun ki di m konsa, m jwenn anpil moun ki di m sa. Oh, se sa k fè yo rele l pòtab. Se pa yon bagay ki pataje avèk moun. Player ou ye. Player ou ye, cheri. Swa ou se yon playboy, oubyen ou se yon playwoman. Paske ban m di w, yon playwoman or yon playboy, yo toujou, yo menm yo ka di konsa ke sa se pòtab li ye. Men yon fanm o fwaye, yon nèg ki responsab, ki konnen ke li gon madanm pou l jere, pa ka gen sekrè avèk telefòn, telefòn pa ka sere pou madanm mwen, telefòn pa ka sere pou mari m, pou telefòn gen passcode sou li, o, ou pa ka, m pa ka ba w passcode lan, si m ba w passcode lan, se si, se sa. Ou poko bon pou gen madanm. Ou poko bon pou gen mari. M pral di w yon bagay cheri. Ou wè lòske w ap viv a de, lè w pran desizyon. Bon, tande, si w wè ou poko prè, si w wè ou poko prè pou w antre nan yon relasyon avèk yon moun, cheri, Si w poko fin play, si w poko fin yon player, yon playboy, si w poko fin yon play woman, so, m ap prefere w ou kontinye fè ti player. Paske ban m di w, d'être, viv avèk yon pèsòn, ban m di w kòman l ye. Se kòmsi w te ka di 2 Korentyen 5, 17. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Paske, ban m di w yon bagay. Lontan, lè m t ap viv pou kò m, telefòn mwen te pèsonèl. Lontan, lè m t ap viv pou kò m, kanè bank mwen te pèsonèl. Lontan, lè m t ap viv pou kò m, se si m vle pataje opinyon m avèk yon moun, fò m pataje l. Mentnan, lè w ap viv avèk yon moun, il faut ke w pataje tout et de rien. E m pral di w byen, imedyatman ke mari w pa ka manyen telefòn ou, li feel insecure. Imedyatman ke madanm ou pa ka manyen telefòn ou, li feel insecure. En d'autres termes, depi madanm ou pa ka manyen telefòn ou, li pa santi l an sekirite. E depi mari w pa ka manyen telefòn ou, li pa santi l an sekirite. Either. Paske, ban m di nou yon bagay. Kòman w pral konnen pou m gen mari m, pou l bezwen telefòn mwen, pou m di l non l pa ka al ladan l? Qu'est-ce que cela veut dire? J'ai rien compris ladan mwen. Sa sa vle di pou mari m pa ka al nan telefòn mwen? Kòmsi pou m bezwen fè yon apèl pou m pa ka manyen telefòn mari m, fòk li gon, fòk li, e ban m di w yon bagay. Mwen menm telefòn pa m gen kòd sou li. Of course, yo gen kòd sou li. Mari m, sa se kòd mwen menm avèk mari m li ye. Kòd la sou telefòn nan, ou gen dwa gen foto pèsonèl ou, ti videyo womans ou gen pou avèk mari w. So, ou pa vle timoun yo gade l. So, either way, ou mete yon kòd sou telefòn nan. Or tou, lè w mete yon kòd sou telefòn nan tou, se yon fason ke si telefòn nan pèdi, so, pou kapab jwenn li, pou moun pa ka itilize l tou. Pa pou mari m. Ban m di w bagay. Mwen menm, m se yon moun ki sèvi avèk anpil prensip nan relasyon lakay mwen. Si telefòn mwen ta sone, mari m ap dòmi, m kouche kote l lan. Men, kòmsi m pap dòmi avè l sou sonnerie, paske se pa mwen, private, se pou nou toule de li ye. Fòk m respekte entimite l, fòk li respekte entimite pa m tou. Sa vle di ke si l ap dòmi, mwen menm je m klè nan moman an, m wè telefòn mwen ap sone sou vibrasyon, m ap leve, m ap kite kabann nan, m pa ka al pale nan tèt mari m, m pa ka fè bri nan tèt li, paske li menm se mwen ki prè pou m leve, li menm li poko prè pou l leve. Il faut que l repoze. Mwen dwe l privacy l. Mwen dwe l prensip, mwen dwe l respè l. Se sèl koz ki ka fè m leve, si mari m kouche bò kote m l ap dòmi, ki kapab fè m leve, m pa vle pale nan tèt li pou m leve l, m ap sòti pou m al pale nan telefòn. Oh, sa vle di si mari m bò kote m, li pa nan dòmi pou m, kòmsi m ta di w pou telefòn mwen sone, m ap kouri kraze rak. Oh, oh, sa sa vle di? Sa sa vle di? Sa sa vle di pou telefòn mwen pa ka rete nan men mari m, li pral swa nan WhatsApp mwen, li wè nenpòt mesaj ki fè l plezi? E si gon moun ki pèdi wòl li tou, li ekri moun nan, li di moun nan, oh, monchè, sa se pa madanm mwen ki la non, sa se mwen menm, se pa madanm mwen, se mwen menm, m ap ba l mesaj la pou ou. Epi depi l di w sa tou, ou tou sou men w. Ki bagay sa? Telefòn se yon gwo zam li ye, se yon lyen satanik li ye nan relasyon. But nou pa smart. Nou pa pote atansyon. Telefòn kraze 90% fwaye. Timoun, come on, come on guys. M panse ke nou plis entèlijan ke sa. M panse ke nou konprann plis ke sa toujou. Ah, nou bay pwoblèm, timoun. Nou bay pwoblèm, seryezman, nou bay pwoblèm. Nou bay pwoblèm. Paske nou pa oblije, nou pa oblije kite telefòn kraze yon relasyon ki koute nou trè chè. Santiman nou envesti, tan nou envesti. Ban m di w bagay, nan 4, 5, 6 an ka ou fè avèk moun sa, ou ap kite telefòn, chak jou telefòn, telefòn ap fè nou fè kont jis nou arive kraze fwaye a. Nan 4, 5, 6 an sa, ou t ap gentan fè yon lòt bagay. Ou t ap gentan pi devan. Nou pa oblije kraze fwaye a poutèt telefòn. Il faut que nou aprann a antann nou lòske nou t ap viv pou kont nou, nou te gen yon vi pèsonèl. But lòske w ap viv avèk de, ou gen yon vi a pataje. Si, mon frère, si w santi ke ou poko prè, ou poko fin fè, ou poko fin tounen yon player, ou poko fin tounen yon playboy nan lari an, so, Rete pou kont ou toujou, cheri. Doudou, mon cœur, mon petit cœur d'amour. Rete pou kont ou toujou. Ma chérie, madame, ma cocotte, ma petite princesse, ma petite, my queen. Si w santi ke ou poko prè pou viv nan relasyon, kite relasyon an repo. Arrête avec tout ça. Kisa sa vle di, madanm mwen pa ka, mari m pa ka manyen telefòn mwen, madanm mwen pa ka manyen telefòn mwen? A chak fwa ke w di mari w li pa ka manyen telefòn ou, ou konn sa w met nan tèt li? A chak fwa ke w di madanm ou li pa ka manyen telefòn ou, ou konn kisa w met nan tèt li? Gon bagay ke, ou gon lòt fanm. Otomatikman ou di l ou gon lòt fanm. Otomatikman ke ou di l ou gon lòt nèg. Nou twò bèl. Nou twò bèl, nou twò cute, nou twò sexy pou n ap kite ti bagay sa yo ap kraze relasyon nou. Yon moun ki koute nou trè chè, ou gon malerèz nan men w k ap fè ti manje pou ou, k ap lave pou ou, k ap repase pou ou. Epi ou konn sa k pase cheri. Mwen renmen gason ayisyen m yo pou sa. Se kan malerèz ki t ap pase mizè ansanm avèk yo ki konn valè yo an, ki t ap lave, repase, fè manje, ki p ap kite yo gogo pou kite yo manje nan chinwa. Se lè yo fin fè l kriye twòp, lè tout santiman l ale, lè l kite l. Se lè sa, kounye a lè yo kòmanse pran kout baf. Se lè sa, yo te sonje ke, y ap vin reyalize ke, kòman entèl te bon moun, kòman. Poukisa? Avan ke l ale, avan ke l ale, avan ke li pa pase, ban m di w yon bagay, ou wè fanm? Mesye m yo, ban m di w kòman fanm ye. Fanm se tankou yon boutèy. A chak fwa ke w fè l kriye, ou lage enpe dlo nan boutèy la. A chak fwa ke w fè l kriye, ou lage enpe dlo nan boutèy la. Chak enpe dlo k ap tonbe nan boutèy la, santiman l ap fè bak. Chak enpe dlo ki tonbe nan boutèy la, santiman l ap fè bak. Santiman l ap fè bak. Santiman l ap fè bak. Jiskaske santiman an soti. E lè w wè boutèy la vin ranvèse, ou mèt mare pakèt ou cheri. Chouchou, depi w wè boutèy la ranvèse, ou mèt mare pakèt ou mon amour. Li prale. Li prale. Paske kounye a, ban m di w, lòske santiman yon nèg, lòske santiman yon fanm fini pou yon nèg, men kòman li ye? Depi l wè l gen kè plen, l ap krache toutan. Tout sa w di l pa bon, tout sa w di l deranje l. Menm lè pou al nan seksyalite ansanm avèk li, moun nan fè de twa pitit wi, se kòmsi ou pa ka penetre anndan l, li vin tankou yon moun ki vyèj tèlman l sere paske kè l pa open a ou menm. The love is no longer here. The love is no longer there. So it's gone. Mes chéris, mes amours, telefòn nan, aprann a jere telefòn nan relasyon an. Nou pa ka renmen yon telefòn plis ke madanm nou. Nou pa ka te renmen yon telefòn plis ke pitit nou. Avan ke nou bezwen kraze fwaye, avan ke nou bezwen kite moun nan, panse avèk tèt nou, panse avèk pitit nou, panse avèk lanmou timoun nan. Come on guys. Come on, come on. Nou ka fè plis. Nou vo plis. Nou toujou di nou sa mwen menm a chak videyo. Nou vo plis. Nou ka fè plis. Nou oblije fè sa. Nou oblije kraze fwaye nou, kraze relasyon nou pou yon telefòn. Depi w marye cheri, depi w ap viv nan yon relasyon avèk yon moun, nou pa ka nan, m gen telefòn pa m, ou gen telefòn pa w, li gen telefòn pa l, yo gen telefòn pa yo, nou gen telefòn pa nou. Non! Depi w poko prè pou w antre nan relasyon, pa, depi w wè w ap pale avèk yon fi, fi a di w konsa ke sa se pòtab li ye, pa aksepte moun, run, run! Retire kò w la pa plas ou. Ou pa bezwen moun k ap vin fè w santi w ou insecure, ou pa an sekirite, non. Ou bezwen moun k ap fè w santi ke ou an sekirite. Kèlkeswa, no matter what, telefòn mwen, madanm ou nenpòt lè telefòn madanm. Bon, li posib w ap chèche telefòn ou pou w al travay maten ou pa jwenn li, ou leve ou pran pa madanm ou an kouri. Ou leve pou w pa mari w la kouri. Viv ansanm timoun. Mes amours, viv ansanm. Aprann viv ansanm. Aprann a renmen youn lòt. Aprann a respekte youn lòt. Aprann a gen prensip youn anvè lòt. Viv ansanm. Timoun, viv ansanm. Kè m fè m mal lè m wè yon relasyon ap brize. Kè m fè m mal lè m wè yon relasyon ap kraze. Anplis, m konn kòman m rele nou? M rele nou iresponsab. M rele nou iresponsab. Nou pa responsab ditou. Nou iresponsab. Nou, se kòmsi nou ta di w, nou bay yon pakèt bagay vanite, ke yon relasyon, ke de bon moman ke n ap pase nan vi nou, ke yon moun k ap trete nou byen. Timoun, jere fwaye nou, jere relasyon nou. Madanm avèk misye pa gen pòtab. Madanm ak misye gen telefòn. Madanm ak misye, m ap repete une fois de plus, pa gen pòtab. Madanm ak misye gen telefòn. Sa vle di, mari m ka manyen telefòn mwen jan l vle, lè l vle, kan l vle. L al nan nenpòt mesaj, sou Messenger, sou WhatsApp, whatever, sa l te ye an. Paske lè m ba yon moun yon mesaj, m pa pè mesaj ke m ba li, m asire m ke m ba l yon mesaj ke mari m ka gade ki p ap deranje l. Lè moun nan poze m yon kesyon, m asire m ke m ba l yon repons ki p ap deranje l. Bèl timoun tankou nou. Oh. E retire ti bagay sa yo sou nou timoun. Fè bagay ki pi bon. Dakò mezanmi? Se te yon ti ide m te pote pou nou sou afè telefòn nan relasyon. Timoun mwen yo, kòm m di nou sa trè chè. Pa gen tele, pa gen pòtab nan relasyon. Se telefòn ki gen nan relasyon. Dakò mezanmi? Je vous aime très, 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 très fort. I love you all. Yo te quiero mucho. Mi ta stima bo hopi. M te di l sa deja. I love you all so much. Ok? Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen w bokou. Tu es mon numéro, oh, oh. Je t'ai dans la peau. Je t'ai dans la peau.